Hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, nou trè byen pa la gras de Dieu. Jodi a la, m ap montre nou kijan ke mwen konn bay tèt mwen masaj. Si nou bezwen videyo kote m ap lave cheve m, kote m ap prepare tretman pou cheve m, oubyen kote m ap prepare lwil pou m mete nan cheve m. La a se yon lwil ke mwen te gen ki prèske fini, ke mwen te fè, epi m ap mete nan rasin cheve m. Sa k fè nou pa m trase cheve m pou m mete l, se paske mwen, cheve m te gentan gen lwil deja, li te gentan gen lwil, m sèlman t ap mete ti kal ladan avan ke mwen penyen la. M ap bay tèt mwen masaj, m ap bay bò tèt mwen masaj, m ap pase men. Ou menm ki ta renmen konnen kijan pou fè lwil, kijan ke pou kapab pran swen cheve w, jan pou lave yo. E mwen pa sèvi ansanm, mwen sèvi avèk peny sèlman pou m trase cheve m. Apre sa, m pa rale cheve m avèk peny. Mwen rale yo avèk yon bwòs ki byen rale yo, ki byen demele yo. La se mwen k ap pase men pou m bay tèt, paske masaj la bon. M ap pase men nan cheve m, nan po yo, pou ke lwil lan ka byen rantre, pou ke po tèt lan san ka sikile vrèman byen ladan. La m ap pase, m ap bay masaj. Guys, jodi a m p ap danse, m p ap ni chante. Sa se bwòs la m ap pase nan cheve m, nou wè. Li pa kole, cheve a vrèman fen. M vrèman pran swen yo. E m ba yo atansyon. M bay cheve yo anpil atansyon. La se mwen k ap pase bwòs, k ap rale yo. Nou wè? Yo vrèman grandi. Yo vrèman grandi, yo vrèman fen. Se fil ki te nan yo. Mwen, m renmen mete ti fil mwen nan yo pou yo ka rete byen fen. Byen fen. M pral al lage lòt bò a pou m ka fè menm bagay la, guys. M renmen cheve anpil, m renmen cheve m lè yo bèl konsa. M santi m byen, m santi m alèz. La m ap pase bwòs toujou. Videyo a tèlman yon ti jan long, sa vle di ke m ap pale anpil ladan. M fè lwil pou m ka mete nan cheve a. La se fil yo m ap retire. Fil yo konn pa menm vle rete menm, m te oblije te kole de ansanm pou m te kapab ba yo. La m ap rale sa yo ansanm avèk bwòs. Nou wè m pa itilize peny, m itilize peny sèl lè m ap trase cheve m, guys. Paske m pa vle peny lan rache yo, paske m sansib pou yo anpil anpil. La se avèk bwòs ke m ap bwose la, m ap bwose yo. M ap bwose cheve a, m ap byen bwose yo, guys. Konprann? M ap mete ti lwil ke m te prepare a, m ap mete yo ladan. M ap mete, m te fè tretman pou yo. M ap mete ti lwil la yo, guys. Pou ke m kay ba yo masaj. Apre sa, m gen yon krèm cheve m pral pase nan yo. M pral mete anpil paske li te genyen deja. Cheve a te gen krèm deja, m pa pral mete ladan. La m ap pase men, m ap pase, m ap bay ti masaj. M ap bay po tèt la ti masaj, li vrèman bon. La jodi a m pa mete linèt. M te retire linèt la pou m te ka pran swen cheve a pi byen toujou. M pase men tou nan anba cheve a. M bay ti masaj. M vrèman renmen cheve a, guys. Li vrèman fen, li bèl. Yo nwa. M renmen yo anpil, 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 anpil. M ap pase men toujou, m ap bay masaj. M ap masaje cheve a, guys. Vrèman bon, vrèman bon, mezanmi. La m ap mete ti lwil ankò. M ap mete ti lwil nan tras sa. La m t ap pale a manman m de frè m nan. M t ap fawouche l. La, m ap pase men. Cheve a bèl, guys. Pran swen cheve nou, pran swen cheve nou, menm jan nou pran swen kò nou. Paske cheve bèl anpil. Lè w gen bèl cheve nan tèt ou, vrèman bèl, cheve natirèl. La m renmen lè m natirèl, m renmen sa. Byen ke m poko itilize lòt bagay, e m p ap itilize tou. Men vrèman, vrèman bon. Cheve vrèman bon. La m ap pase bwòs la. Nou wè jan bwòs la rale cheve a byen. Tankou se peny mwen t ap mete. Bwòs la pa rache cheve w, guys. Li pa fè yo fè w mal tou. Li vrèman rale yo byen. Byen soup. Nou kapab wè sa nan videyo a. M ap pase bwòs. M pase bwòs la nan tout po tèt mwen pou m ka santi bwòs la nan tèt mwen. W ap fè kòmsi se avèk yon peny ou t ap rale cheve w. Nou wè, guys? Mwen rale cheve m anpil, mwen pase bwòs nan yo. Gade, je m kale konsa. La m pral repase, tèlman mwen renmen ti masaj la, m ap repase men m ankò. M repase men m ankò. Paske m santi gou ti lwil la. Chak lè pou m fè l, m toujou santi m pa ka fè l. Byen ke m gen engredyan yo, men m te fè l, li prèske fini, m pral refè l. Lè m pral refè l, m ap fè yon videyo pou ke nou kapab wè kijan sa ye la. Se mwen k t ap fè. Enteresant. M pral pase bwòs la ankò. Paske m pral al met fil ankò ladan yo. Paske m pa ta pral sòti, m t ap just rete lakay la. M te jis bezwen fè videyo a pou m kapab di w pran swen cheve w. M konnen videyo a long vrèman. Pran swen cheve w, pa neglije pran swen yo. Byen trete yo, penyen yo souvan. Pa kite yo fè 22 jou, fè mwa san ke w pa lave yo. Sa se yon krèm cheve li ye. Guys, yon krèm cheve. M pral pase. Pou yon sè m li ye, m pran l, li pa menm konnen menm. Pou yon gran sè m, gran sè yo sibi wi mezanmi, sa pou yon gran sè m li ye, m pran l. Li poko wè l non, m panse lè l ap gade videyo a l ap wè krèm cheve sa. M renmen krèm cheve a, li santi bon epi li ale avèk cheve m tou. Se sa k fè m ap mete krèm cheve a nan cheve m, guys. Vrèman, m renmen cheve m. Pran swen cheve w, guys. Si w ta renmen gen cheve, pran swen yo, ba yo. Mete bon pwodui. La se yon lòt dezyèm bwòs ke m genyen. Lè m fin rale a sa k pi gwo a, m pran sa a pou m kapab rale yo ankò. N ap wè, wè. De bagay diferan. Wè jan l bay cheve a. Ooh, mes amours, pran swen cheve nou, pran swen cheve nou. Cheve vrèman enpòtan. Lè cheve a natirèl, li bèl, li fen. E ou ka penyen nenpòt fason avèk li, ou ka fè cheve w fè nenpòt bagay. Sa se mwen ki t ap pase ti bwòs la pou m fè afè pa m. Afè pa m ladan yo. Oops. La m te santi men m fè m mal, guys. M te santi men m fè m mal. Tèlman ke m rale cheve a. M te bezwen ba yo pran lè. Menm jan ke ou wè pafwa ou rete lakay la, ou toufe, ou santi chalè konsa tou. Cheve a pafwa fò w ba l lè. La m t ap eseye, m t ap gade. M t ap souke kò m avèk gran lam de cheve. Gran lam de cheve. La m ap di fò w pran swen cheve w, fò w pran swen cheve nou. Oh, pa t gen mizik pou m te danse, malerezman m te kanpe dans lan. La m retounen gaye yo ankò paske m anvi pran masaj, m anvi ba yo lè toujou. M anvi pase ti tan avè yo, ba yo ti atansyon m. Fè yo konnen m renmen yo anpil. La m fè mezi m pou m te kapab pase men m nan cheve yo. M ap pase ti tan avè yo, m ap montre yo kòman yo enpòtan pou mwen, ki valè yo gen nan zye mwen. Oulala! An nou pran swen kò nou, an nou pran swen cheve nou, mes amours. Pwochèn fwa, m ap montre nou jan ke pou nou lave cheve nou, jan ke m lave cheve m. Lè m ap lave cheve m, m pa kite cheve m lage konsa. Mwen trese yo, mwen konn fè pwodui avèk zaboka. Yon krèm avèk zaboka m konn fè, epi m pase nan cheve a, m kite l a 30, 35 minit pou ke yo kapab byen konsome. Apre sa, mwen lave yo, tou trese. Apre sa, m rense yo youn pa youn. Apre sa, m ranje, m repase krèm nan ladan yo pou ke m kapab penyen, guys. La, m t ap ba yo ti masaj pou m te al penyen yo. Coucou, guys, bye. Bizou, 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 bizou. M ap vin avèk yon lòt videyo pou nou. Kòman pou nou lave cheve nou. Bye.